PM Ariel Henry, èske w dakò pou peyi a gen sekirite? Nou pa dakò. E nou pap janm dakò. Men bagay la. Kisa w ap di ak manman e papa polisye yo ki pa sispann tonbe dènye jou sa yo anba bal bandi? Manman, papa, kanpe djanm. Mare ren nou. Gouvènman pa konprann doulè nou. E Abraham di, c'est assez. Pitit pèp lan ki chwazi defann peyi a merite yon lòt trètman. Kounye a yon moun ki pa konnen w a konn sa l ap di yo se reyèl. Ki nouvèl ou pran PM? Yon gwoup sitwayèn ak sitwayen ki gen pou deviz pwoteje ak sèvi ki frape pa evenman. Non, yo pa byen ba w nouvèl la. Se pa frape pa evenman non, se polisye wi k ap mouri anba bal bandi. Leta ap pran responsablite l anvè fanmi viktim yo. Sou konsyans kiyès ou panse tout moun sa yo ap mouri nan peyi a PM? Nan non gouvènman an e nan non pa m. E kisa w ap di? E n ap di, An avan! Enhen. M ap di nou, malgre doulè nou, fò nou pa twonpe nou dadvèsè. Fò nou pa bat sak pay la pou bourik la. Kiyès ou panse ki bourik la? Gouvènman m ap dirije pou yon ti bout tan. Ou vle di kisa? Gouvènman m ap dirije pou yon ti bout tan ak bandi n ap mache tèt kole. Wi! Wi! Nou pa egare. An, m wè sa wi. Nou konprann. Wi, nou konprann. M ap repete l ankò. E kisa w panse de peyi n ap konstwi a? Nan Ayiti n ap konstwi a, vyolans ladan l.